Big up, big up, big up, tout moun. Eben, mwen sou waf Jeremi la. Kote bato sa li menm ki vini la, se yon bato ki pote, bon, se yon bato siman, men ki gen manje ladan, ki pote rad, selon sa kèk moun fè n konnen. Nou wè popilasyon ki anvayi bato a la, ki vin dèyè rad, e ki vin dèyè èd. Men fòk nou di, selon temwanyaj moun yo, se pa manje yo pote, men se de bagay. Nou pral gade ansanm, men yo di se rad, se pi fò se rad. Nou pral gade ansanm. Baz, baz, mesye, sa k nan bagay sa la menm? Bon, moun yo pa vle pale, men n ap gade nou wè gen plizyè chaloup ki la, plizyè chaloup ki la, e moun yo vrèman ki ap pran, bon, nou wè ti kabann, ti matla, moun yo ki ap pran kèk bagay, ye, ye. E n ap gade la, o nivo de waf la, kote vrèman, moun yo anvayi bato a, eben, moun yo anvayi bato a, kote vrèman, moun yo ap pran kèk bagay ki vini kòm èd, men nou pral konnen, bon, moun yo poko vle pale, e sanble gen pwa, n ap gade pwa atè a, sanble gen pwa, men n ap gade vrèman moun yo ki ap pran bagay ki, men fòk nou di nou pa wè prezans lapolis, e la, men, e vrèman kote moun yo k ap òganize yo, pou yo pran kèk ti bagay pa rapò a sa ki genyen o nivo de waf Jeremi an la, ebyen, vrèman nou wè popilasyon an, popilasyon an ki, nou wè daypè, nou wè plizyè bagay, popilasyon an li menm ki la, ki ap pran sa ki revyen yo de dwa petèt, bon, m pa konnen, nan kad distribisyon, n ap gade plizyè bokit, e n ap gade vrèman kote vrèman moun yo o nivo de waf lan, vrèman, men nou poko gen enfòmasyon, nou poko gen twòp detay pa rapò a sa k ap fèt la la. Bon, moun yo sanble pa vle pale, men n ap gade, nou wè pwa, nou wè pwa atè a, men n ap gade pou nou wè kisa bagay la li menm li ye. Bon, nou poko ka gen enfòmasyon, men n ap gade jan sa li menm li ye nan bato sa ki make Lapenta e ki o nivo de waf Jeremi an. E vrèman se sa ki gen kòm enfòmasyon. Bon, nou poko ka gen, m ap filme nou patwon. Bonswa. Si w la, imaj ou ka pase. Yeah, nou poko ka gen twòp detay, men vrèman, se sa ke n ap gade kote vrèman moun yo lan bato a, moun yo anvayi bato a ki li menm gen kèk kit ladan, paske n ap gade gen bokit, gen daypè, gen sachè ki gen rad, n ap gade tou gen lòt bagay ladan yo tou, nou gade plizyè chaloup bwa fouye. Enben ki la ki ap pran bagay pou pote ale. Men n ap chache pou nou wè si nou ka jwenn enfòmasyon. Nou poko gen twòp detay paske nou pa wè, an ta di yon bagay konsa ta sipoze gen de moun ki o nivo de kominote a oubyen pwoteksyon sivil ta sipoze la kòmsi pou di kisa bagay la ye, otorite lokal. Men nou pa wè otorite lokal, se vrèman pèp la nou wè ki anvayi bato sa. Men n ap raple bato sa li te pote siman. Se yon bato ki te pote siman pandan semèn nan, men odela de siman, li te sanble gen manje ladan. Zikilik! Ak gen la menm. Zikilik, m pa pran imaj nou, men kisa bagay la ye la menm? N ap gade sou ang sa, kisa bagay la ye la? Nou wè moun yo anvayi bato a la, sa bato sa te pote la? Manje? Monchè Didier, genlè se siman l te pote pou Non, wi, m konnen bato siman. Kounye a la, genlè te gon èd ladan l, yo te bay pou Jeremi. Moun yo fè. Sa pase, moun bato fin fè dezòd yo ladan l, y al rele lameri, y al rele majistra mè yo pou te vin pran responsablite pou bay pèp la l. Majistra di yo p ap foure kò yo nan bagay sa paske nèg yo te gentan ap fè dezòd pou kò yo. Alafen pèp la anvayi bato a. Yo anvayi bato a, yo fè gagòt ladan l pou kò yo. Bon, sa vle di la, se pa otorite yo k ap bagay, se pèp la ki anvayi bato a pou pran sa k ladan. Paske lameri di yo pa ka pran responsablite paske nèg bato yo te gentan fè dezòd yo ladan l. Pèp la oblije met kò yo deyò, yo fè gagòt ladan l. Men èd sa se yon èd ki soti nan. Nan peyi etranje. Nan peyi etranje, enben ok. Bon, se sa ke nou gen kòm enfòmasyon. E Zikili ki se yon atis ki la, e fòk nou di vrèman, e n ap gade plizyè chaloup ki la, plizyè bwa fouye egalman. Nou wè bwa fouye sa ki chaje, e moun yo ki vrèman òganize yo pou aktivite a. Men se sa ke n ap gade la o nivo de waf Jeremi kote vrèman anpil moun la, anpil moun la, n ap gade bato a, vrèman, moun yo ki anvayi bato sa, ki te pote siman, ebyen ki te gen èd ladan, ebyen kounye a se popilasyon k ap pran èd, men n ap gade tou anpil pwa atè a, nou wè anpil pwa atè a, pa sanble se sèl rad li pote, men genlè gen bagay pou moun manje ladan tou, paske nou wè gen bagay vrèman pou moun manje ki atè a la, e kòm enfòmasyon, ebyen vrèman moun yo ki vin nan èd lan, moun yo ki vin pran èd lan, o nivo de waf Jeremi an, kote vrèman nou ye, plizyè vwalye e moun ki vin pran kichòy. N ap swiv, bon, n ap swiv, n ap swiv pou n wè, bon, nou remake tou, jan nou di a, pa gen prezans lapolis, se moun yo ki la dirèkteman, frè m, frè m, se moun yo ki la dirèkteman, men pa gen prezans lapolis o nivo de waf la, kote moun yo vrèman anvayi bato sa. Bato sa, moun yo anvayi bato a. E moun yo ki ap chache lavi yo, bon, konn mizè a rèd deyò a. Ebyen moun yo ki, frè m, moun yo ki ap vrèman chache lavi yo pa rapò a sa n ap gade sou waf lan, kote bato a, kote moun yo vrèman anvayi bato sa pou pran sa ki ladan. Nou gade nou wè gen matla, gen de kit, e se sa ke n ap gade kòm imaj o nivo de waf, ye, ye, kòm o nivo de waf Jeremi an, ebyen se sa ki genyen, gen plizyè bokit, plizyè moun ki avèk bokit tou, ki o nivo de waf lan, ki ap òganize yo, moun yo ap òganize yo, e se sa ki genyen. Se sa. Vin malo, vin malo, vin malo. Vin malo. Vin malo. Sa ka pase. Ou konnen jan mwen ye, fò m konn sa k ap pase. Bon, wè, m ap met kamera sou ou, ann fè ti pale. Mwen, anpil moun ap òganize yo la, sa k pase menm? Ou konnen fò n chache enfòmasyon. Sa k pase non mwen menm? E nan biwo César m te ye la, m tande tout bagay sa la. M gade. Men, ti bagay nan moun la, pa gen anyen ladan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm frè m. Nan, fò n konnen, fò n gade sa bagay la ye. E pa lè gen ensidan la pou n konnen. Premye moman n ap gade. Baz, sa e rad ki ladan? Ye! Piti! Sa e rad ki ladan sèlman? Moun yo pa vle pale, bon, nou ka konprann sitiyasyon an. Moun yo pa vle pale. Men nou la n ap swiv, nou wè on. Bon, misye gen plizyè bokit nan men li menm. Moun yo anvayi, bon, nou wè gen somon, paske nou wè gen moun sa yo ki avèk somon ladan, gen somon, e gen bagay pou manje ladan. Bon, pèp la anvayi bato a, pèp la anvayi bato a, apre siman, bon, se yon bato ki te gen siman, men kounye a se pa siman, se moun yo ki anvayi. Pa bliye al swiv paj la sou YouTube, se Anderson Duverger sou YouTube, pou w ka vrèman enfòme de tout sa k ap pase nan Grandans. Sou chanèl YouTube nou se Anderson Duverger, abòne avèk chanèl YouTube la, an menm tan tou abòne avèk paj Facebook nou an. Kontinye abòne avèk nou, kontinye swiv nou sou Facebook Anderson Duverger, like paj lan, abòne, epi ale sou chanèl YouTube lan, abòne avèk nou. Vrèman, pèp la anvayi bato a. Blan, ou pa di m sa k nan bagay la non menn. Rad, rad sèlman ki nan bò la. Sèl rad ki nan bò la? Ok, misye neve sèl rad li jwenn. Pèp la ki anvayi bagay yo. Moun yo ap Lavi a di. Bon, antoulèka nou pa t konnen e jan e zigilik li menm li soti talè a. E moun yo te gen èd lan te nan bato a. Men enfòmasyon pa t sikile paske bato sa gen plizyè jou depi ke li la. Sa vle di moun yo pa t konnen. Petèt pandan misye di manm ekipaj yo te kòmanse ap fè dezòd lan epi popilasyon vin okouran youn di lòt. Enben moun anvayi se moun ki soti tout kote atravè santrevil Jeremi an. Sitou moun ki nan katye popilè yo, enben se yo menm ki anvayi bato a la. Moun yo ki ap pran sa ki nan bato a, sa bato a pote. Enben se sa ki gen kòm imaj. Bato a pote bagay manje, rad. Pandan se petèt dè kit pandan tranbleman de tè lan, enben petèt dè kit ki te la, ki potko ka rive jwenn moun yo. Enben pandan bato a vini la, li vini avèk yo, moun yo vrèman anvayi yo. Bon, pa gen prezans lapolis la, nou pa wè lapolis, lapolis pa la. Se popilasyon an an swa ki yo menm k ap òganize yo. Se popilasyon an swa, moun ki kapab, sa k kapab, enben, moun yo pran bagay yo. Moun ki kapab pran sa yo bezwen. E se sa ki genyen e o nivo de bato a kote vrèman moun yo anvayi. Bato sa ki make la, la Penta, la Penta, bato a ki make la Penta, se yon bato siman, enben ki te gen bagay yo ladan, moun yo vrèman anvayi. N ap gade moun ki prale avèk chaloup, bwa fouye, moun ki prale avèk kannòt k ap kite espas bato a, moun ki gentan fin pran sa yo bezwen, enben k ap kite espas lan. Gen de moun ki nan lanmè a, gen de moun tou ki sou waf lan, ki ap pran sa yo bezwen. N ap gade plizyè moun k avèk bokit, gen plizyè bokit tou. Men fòk nou di nou poko ka jwenn enfòmasyon paske nou pa jwenn konsène yo, nou poko jwenn konsène yo, ni manm ekipaj bato a, pa gen manm ekipaj bato a ki la. Men sof ke nou wè se moun yo ki ap pran sa yo bezwen yo menm o nivo de bato sa. Men fòk nou di tout sa moun yo ap pran, e se yon bato ki te gen siman ladan, men tout sa moun yo ap pran se de pwodui ki gen rapò avèk kit oubyen de pwodui ki gen rapò avèk èd ke yo te pote yo. Nou pa wè moun yo ap pran siman, nou jis wè moun yo ap pran sa ki revyen yo de dwa, oubyen sa ki te vini pou yo menm sèlman o nivo de waf lan kote nou ye la. Bon, gen de moun ki pa t konnen, e fòk nou di moun ki travayè ki t ap pran siman yo, yo menm yo pa t konnen kisa bagay la ye, sa vle di si yo te konnen, yo t ap gentan byen pase yo menm. Bon, se sa k ap di la, yo di yo pa t konnen, bon, lefètke yo pa t konnen, enben bagay la pase konsa, pandansetan yo te nan sous lan, yo pa t konnen, yo te jis panse se siman sèlman bato a gen, men se kounye a y ap gade, se pa sèl siman ke bato a gen, se de kit vrèman, tout kalite kit ke moun yo genyen nan bato a. Bon, nou pral kite waf la, bon, fòk nou di, bon, se sa kòm enfòmasyon, moun yo anvayi bato a, yo pran èd ki te ladan yo a, san prezans lapolis, san prezans otorite yo, se popilasyon nan zòn ki tou pre waf la, enben yo menm ki anvayi, ki pran e sa k te gen nan bato a. Mèsi tout moun, nou te oblije enfòme w de sa k ap pase sou waf la, paske te gentan gen anpil moun k ap rele nou pou di Anderson, nou wè waf la chaje ak moun. Ebyen kisa ki genyen o nivo de waf la, ebyen nou menm nou te vini sou plas pou nou ka gade vrèman kisa bagay lan ye, ebyen bagay lan kisa li ye, se yon bato ki te pote siman anndan e kal bato a te gen èd ladan, nou pa konn ki òganizasyon ye, ki òganizasyon ki moun ki te pote èd sa yo, ebyen e moun yo vin tande bagay la, bato a gen plizyè jou depi ke li o nivo de waf lan, ebyen mesaj la travèse, popilasyon anvayi, popilasyon pran. Tout sa ki te gen kòm èd o nivo de bato sa. Mèsi tout moun epi swiv nou sou YouTube se Anderson Duvet sou YouTube. Pou moun kap di nou moute bato a, li yon ti jan difisil pou nou moute bato a. Premyèman, e fòk nou di pa gen lapolis la, sa vle di sekirite a pa tight. E gen de moun tou konnen. E lè moun nan vin nan kafouyay, moun nan vin nan twouvay, Enben, e bagay la aksè a pa si fasil, nou oblije kòmsi rete a distans paske nou pa konnen, bon, nou pa konnen, nou pa vle pote boure, paske yon fwa ke pa gen lapolis, nou oblije fòk nou gen sekirite tèt nou, se dabò se sekirize tèt nou dabò, enben n ap sekirize tèt nou dabò epi apre n ap al gade lòt bagay yo, nou pa ka premye viktim lan. Lè fini, aksè pou moute la. Li pa fasil e m pa ka al pran l konsa. M pa konn naje la, m pa ka al pran l konsa. E ka gen nenpòt bagay ki ka rive, sa vle di mwen menm, pèsonèlman m pa ka moute. M pa ka moute. Jan moun yo ap moute a la, moun yo ap moute avèk anpil ris. Sa vle di, la, se pa yon bagay kòmsi m ka parèt mwen moute nòmal. Lefètke m pa ka moute nòmal, m pa ka al riske pou mwen moute la, pou m al gade kisa ki anndan bato a. So, e vrèman sitiyasyon an konplike. Mwen m pa ka al riske vrèman, riske vi mwen pou m al gade sa k anndan bato a. Se rezon sa k fè m pa ka moute. Mande Dye padon la, si pye m chape la, m tonbe la, se pa l pwoblèm. Bon, mwen menm mwen rete a distans, n ap jis gade jan bagay la ye a, men san pou otan ke vrèman, e nou pa ka al pran risk la pou ke nou moute bato a, pou n al gade kisa ki gen anndan, e moun yo menm yo ka pran risk lan, men fòk Anderson toujou vivan, fòk Anderson toujou vivan, sa vle di nou menm nou gen de risk ke nou pa ka vrèman pran. Pou ke nou al moutre w vrèman sa ki anndan bato a. Pou moun k ap mande m poukisa m pa rantre anndan bato a, men se sa. Se pa yon bagay ki ouvè, kòmsi moun yo anvayi bato a, moun yo moute, men se pa yon espas ki ouvè e ke mwen menm mwen ka travèse pou mwen antre ladan l. Nan kondisyon moun yo ap moute a, mwen pa pral pran risk sa pou ke mwen al moute l. Bon, sa se anndan waf la nou ye. Bon, nou konn wè imaj sa yo deja sou paj mwen an, kote waf la kraze. N ap gade waf la kraze nèt. Sa se pandan tranbleman de tè lan. Bon, depi siklòn Matthew, waf la te gentan afekte, waf la te gentan kòmanse kraze. Epi tranbleman de tè lan vin bay tout sa ke n ap gade a. Men se yon waf ki fèt nan kad fon Petro Caribe. Ebyen, lajan, jan waf la te sipoze fèt la, li pa t fèt nòmal. Moun yo gaspiye kòb lan. Epi, men nan ki eta waf la vin ye. Men fòk mwen di tou, e gen kèk tan, waf la pa t gen aksè a kabotaj, sa vle di pa t gen bato ki te asire transpò o nivo de depatman lan, nan kesyon kabotaj, enben, e pandan peryòd sa la, pandan Matisan vin bloke a, gen plizyè antreprenè ki deside yo menm envesti fè bato antre pote siman. Se siman yo pote anvan, nou poko gen lòt tip de biznis yo, kòmsi moun k ap pote fè, moun k ap pote diri, farin, bagay konsa pou vann. Enben, se sèlman moun k ap pote siman ki antre la avèk biznis sa yo. E semèn pase te gen nenpòt 3 bato siman ki te rive Jeremi pou vin vann siman avèk moun yo nan Jeremi. Men, se pa sèl siman moun yo bezwen, moun yo bezwen lòt tip de biznis kounye a, lòt tip de machandiz. Dezole, kounye a se antreprenè Grandans yo. Antreprenè Grandans yo ki pou kreye, ki pou vini avèk lòt tip de biznis, fè bato pote lòt machandiz pou vin vann o nivo de Jeremi, o nivo de komin sa oubyen depatman Grandans. Bon, kòm enfòmasyon, se sa l ye, pèp la anvayi bato a, pèp la anvayi bato a, yo pran tout sa ki te genyen ladan, kòm èd, se yo di se èd, bato a te pote siman dans un premier temps, epi nou pa konnen gen yon òganizasyon oubyen yon estrikti, swa politik oubyen òganizasyon, li menm ki te pote èd pou moun Jeremi ladan, ebyen moun yo anvayi, se pa bagay k ap fèt avèk nòm, men moun yo jis anvayi vrèman. Moun yo ap pran sa ki genyen kòm èd o nivo de bato a la, vrèman kote plizyè santèn moun o nivo de bato sa ke n ap gade a la, moun ki desann nan kal la k al pran èd, moun ki rete sou bato a, moun ki rete sou waf lan ki ap pran èd, se sa ki genyen kòm enfòmasyon lan vil Jeremi kote nou ye a, nou gade plizyè chaloup tou ki ap pran èd. Nou pa ko wè prezans lapolis, pa gen lapolis la, se pèp la ki anvayi vrèman. Ki ap pran, men fòk nou di nou pa wè batay, moun yo jis ap antre, yo antann yo antre yo menm pou yo pran sa ki anndan bato a. Men nou poko gen twòp enfòmasyon, n ap al chache enfòmasyon apre pou n konnen kote èd sa soti, kiyès òganizasyon oubyen kiyès sektè ki te pote èd sa, pou n konnen detay yo apre, e n ava chache enfòmasyon yo, men pou le moman, se sa ki genyen kòm enfòmasyon, bato La Pinta ki te pote siman e ki te gen èd ladan, kote vrèman moun yo anvayi bato a pou pran èd yo. Mèsi tout moun, n a kwaze avèk Anderson Divin pou yon pwochèn live trè byento sou paj Facebook sa a epi al swiv nou sou YouTube, se Anderson Divin via YouTube.